Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade aprè tout tantativ FH fè sou Fanfan l wè Fanfan ap avanse sou li toujou epi misye ap rele bòs la l ap rele Prepre l ap rele Prepre ebyen Prepre debake ebyen misye frape Fanfan epi jan n ap gade a misye lage pye li ansanm avèk FH. Aprè tout peripesi ki pase, kote Astrid fè tout sa k posib pou l rekipere lajan nèg yo ap ba l pawòl, ebyen manzè ta sanble pran presyon l pa kwè ke nèg yo ap ba l lajan lè 26 la rive. Ebyen sa manzè fè, li gon kouzen l ki atoufè, li rive sou kouzen an l al esplike l koze a. Ebyen kouzen an di koze sa w wè a mwen tou achte l nan men w paske mwen menm mwen pral jere ti vakabon sal sa yo, ou pa bezwen pè koze sa deja nan menm sitiyasyon an deja nan menm mwen pral rezoud pwoblèm sa. Epi antretan misye tou pwofite mande l e nèg sa kiyès li ye epi se la manzè pral fè prezantasyon pou l montre misye ke Donaldo se moun pa l li ye okontrè yo gen plan pou yo marye. Epi misye gad Donaldo byen gade l di Donaldo fè atansyon pou m pa koupe tèt ou si w mal aji ansanm avèk kouzin mwen an ebyen bagay yo ka mal pou w dlo kò w ka benyen kò w. Jan mesye Fantom 508 yo frekan yo resi jwenn yon bagay kap bat yo. Epi fèy sa ougan voye yo pran gèlè ap bat nèg sa yo paske chak lè yal nan raje a se pwoblèm nèg yo rankontre. Epi nèg yo kòmanse ap di gèlè raje sa gen bagay ladann. Gen gwo bagay paske chak fwa n antre toujou gen gwo fòs anndan raje sa. Ebyen se konsa Sa ki toujou al antre al jwenn ougan anndan l di nèg yo fwa sa se nou tout ki pou ale paske bagay la gèlè paka mache se paske se mwen sèl ki toujou antre misye panse se sou blòf mwen ye se sak fè lap voye m al on kote ki difisil konsa ebyen nèg yo di antouka pa gen pwoblèm nap fèl konsa ebyen pandan nèg yo prale konsa misye di nèg yo pa bliye 26 an prèske rive pou n bay ti vakabòn nan lajan li. Ta sanble bò kote pa misye Fantom 508 yo, yo pa prè pou fè lagè a Astrid ankò, yo prè pou ba l, pou bay manzè lajan l an tèt frèt san pwoblèm. Jan n ap gade a, Prepre pa konprann sa k ap pase nan istwa Fanfan an, l oblije al chache konsiltasyon nan men mèt la. Kote misye rive konsilte mèt la pou l di sa k ap pase konsa. Poukisa w mete espri fè nwa a sou Fanfan? Ebyen mèt la fè misye konprann ke se Fanfan, depi lè w te fè sa w te fè a Fanfan an, ebyen mwen menm mwen t al pran Fanfan, mwen mete fòs sa sou li. Okontrè pou derespektan sa w te fè a, se ou k ap pase. Ebyen la pou la misye kòmanse tranble. Misye di pou sa m fè pou ou? Ebyen dyab la di ou rann mwen sèvis, mwen rann ou sèvis tou, sa pa gade m, mwen menm se dyab mwen ye, m pa konn nan zanmitay, se ou k ap pase. Ebyen misye di dyab la ebyen m pral touye Fanfan, m pral touye Fanfan, ebyen bagay sa fè dyab la fache, dyab la pran misye nan kou ap peze kou misye di misye ki derespektan w pèmèt ou di la, ou pral touye Fanfan, ebyen se mwen ki kòmande w ap pase. Bagay la kòmanse myèl pou Prepre. Ta sanble nan jou k ap vini yo la nou p ap wè Prepre ankò ebyen Prepre ap mouri paske misye bat bouda l twòp dyab la ap kase kou li. La n ap gade kote mesye Fantom 508 yo pran lari ebyen se menm jan an tou mesye Keke yo pran lari a. Ebyen nèg yo pral rankontre, pral gon gwo dyèl ki pral fèt la. Èske nèg yo ap fè pwofil ba pou konba a pa oblije fèt jodi a oubyen nèg yo ap atake? Ebyen si atak fèt kiyès k ap tonbe? Èske se Keke k ap tonbe oubyen baz Fantom 508 la? Ou menm ki ta renmen, ou menm ki ta gon volonte baz ou ta renmen tonbe a ekri l nan kòmantè pou ta di kiyès ou ta renmen ki tonbe jodi a nan gwo batay sa. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo.